Egzakteman, jodi a la m ekstrèmeman kontan. Nou tout konnen non pa m se Maestro Leroy, mwen se prezantatè platfòm Enfòme pou Fòme. Nou sou YouTube, nou sou Facebook. Jodi a mwen vini avèk yon lòt modèl videyo ki ekstrèmeman enpòtan. Si w fèk tonbe sou chanèl la, n ap mande w yon bagay, abòne e pa bliye pataje videyo a, konsa pou plis moun wè l. Nou pral fè yon mechan videyo la. Pa ale si w pantan sou videyo a. Pa glise, kanpe la paske videyo sa a pral ede w, li pral ede yon zanmi w e ou kapab pataje l pou w ka jwenn yon bòn amoni nan sosyete a. Nou pral vini avèk yon gwo demonstrasyon ki kapab ede nou anpil. Jodi a nou ka konstate mwen vini avèk 3 boutèy. Sa se yon boutèy dlo, nou gen yon ti boutèy koka la, epi nou gen yon lòt ti boutèy Fanta. Nou ka konstate se 3 boutèy. Ann konsidere nan demonstrasyon ke nou pral fè a, sa se Ti Jan, sa se Ti Mari, epi bò kote a la nou gen Anjilin. Se 3 moun, tou le 3 moun sa yo nan yon gwo diskisyon la. Gwo diskisyon, wè, la, yo, la y ap joure, y ap joure, anpil gwo diskisyon, pale anpil, pale anpil, pale anpil. Epi la nou gen Anjilin tou ki nan gwo pale anpil tou. Men finalman, apre kèlke tan, yo fè ap pale anpil, pale anpil, pale anpil, pale anpil. Epi yo pral rive yon epòk kote ke diskisyon ta dwe kanpe. Epi nou pral rive la, nou gade Anjilin ki di, e nou gen sa a ki di bon, mwen menm m kanpe nan diskisyon an. Nou gen jeneral sa li menm ki di mwen menm, se yon Lwijan Boje m ye, m pa nan kanpe. M ap fè nou kite frekan. M p ap kanpe. Epi ki kontinye, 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 epi nan pale anpil, ki pa jere emosyon l, epi ki rive, li pran desizyon. Imedyatman ke li fache, epi l pran desizyon, bouch! Èske n wè sa ki rive? Sa vle di, imedyatman ke l pran desizyon, nou pral gade pou wè, li pran desizyon an avèk kòlè. Nou pral gade pou n wè, desizyon avèk kòlè a, kisa ki pral rive? La a, nou gade, bouch! Sa vle di la a, li pèdi anpil la a. Li pèdi paske li pran yon desizyon avèk anpil kòlè, san li pa kalme l, san li pa jere pilsyon l. Enben, nou gade sa. Nou gen lòt la ki te an kòlè, ki se sa a, ki te redwi, ki te rale kò l. Ann gade li menm ki pran yon desizyon apre li fin poze. Kisa ki pral rive? M espere ke nou gade videyo a byen. La, li pran yon desizyon. Nou tout ka konstate. Oke? Nou tout ka konstate li pran yon desizyon, pa gen anyen ki rive. Epi nou gen lòt la ki te bò kote a, li menm ki t ap gade, ki t al nan gwo diskisyon an tou, men ki te redwi. Nou konstate pa gen anyen ki fèt. Kisa sa vle di pou nou menm k ap gade demonstrasyon sa ke nou fè byen rapid? A chak fwa ke w nan yon diskisyon, ou kòmanse pale, ou kòmanse pale, li enpòtan pou w redwi w, pou w chache kal ou, pou w jere pilsyon w anvan menm ou pran yon desizyon. Anvan menm ou di yon bagay ki pou blese moun, anvan menm pou w di yon bagay ki ka kraze sosyete, ki ka kraze yon relasyon, li mande pou w retounen sou ou, pou w jere pilsyon w, jere emosyon w anvan menm ou pran yon desizyon. Konsa, nan antouraj ou, w ap ka ann amoni avèk tout moun w ap viv, w ap ka ann amoni avèk madanm ou, w ap ka ann amoni avèk pitit ou, konsa n ap kapab genyen yon bòn sosyete. A la pwochèn pou yon lòt pi bon e pi bèl videyo. Non pa m se Maestro Leroy.